nou pase yon bon jounen, m espere ke w pase yon bon aprèmidi, sa depann de lè ke ou gade videyo sa. Ou menm ki rive sou videyo sa premye fwa, non pa mwen se Blenda Okap. Si w rive sou videyo sa, pa ezite fèmen de grenn je w, pataje l, ni nan Messenger, ni nan WhatsApp, nan tout gwoup yo, pou kapab ede m. Se konsa ke mwen kapab avanse avèk ou menm, mwen kapab avanse. Sa fè m plezi si w fè sa pou mwen, dakò? Ou pataje videyo an pou mwen, mèsi dèske w fè sa. Nou p ap pèdi tan, nou pral rantre nan videyo a. Videyo jodi a se yon ti pale ansanm avèk medam feminen, fi parèy mwen yo. Jis yon ti pale de lavi. De paske chak moun panse yon jan, men konsa tou yon moun ka pote yon limyè pou ou. Mwen ka pote yon limyè pou ou. Konsa tou, nan videyo a tou, ou fin gade videyo a, ou ka pote yon limyè pou mwen paske ou ka fè yon kòmantè, epi m reflechi, m gade kòmantè an, epi m di waw. Men wi, se sa l di an, se vre. Paske pa gen yon moun ki janm gran pou konnen, yon timoun ki pi piti pase m, pitit mwen ka fè m wè yon bagay. Pitit mwen ka fè m wè yon bagay, yon limyè, kenpòt moun ka fè m wè yon limyè. Tout moun ki pa vle admèt ke yo pa konprann yon bagay, moun sa p ap janm konnen. Tout moun ki admèt, ki pa admèt, kòman yo di l? Kòman yo di l? Ok, nou menm ki konnen n a korije m. Kòman yo di yon bagay, kòman yo fè yon bagay, moun sa p ap janm konnen. Tout moun ki vle konnen, se konsa tou li kapab avanse. Pa egzanp, si w rive sou videyo sa, ou pa renmen videyo sa, ou kapab di m sa. Ou ka di m sa, se pa anyen, ou ka di, ah, Blenda, si se mwen menm ki te ou, m pa t ap fè videyo sa, men ki jan de videyo ke m t ap fè, men ki videyo m ta renmen ke pou fè pou mwen, m ap fè l, ou mèt pale. Ou pa bezwen wont fè kòmantè si w wè videyo a. Silvouplè, depi w wè videyo a, fè kòmantè tout sa w vle di avèk respè, ou konprann? Avèk respè, fè kòmantè tout sa w vle di, epi m ap reponn ou. Si se yon videyo pou m fè, m ap fè l pou ou pli vit ke posib, ok? N ap pase nan videyo sa. Hey! Medam, pa lage tout fòs nou sou kont gason. Paske lè ou antre nan yon relasyon avèk gason, gason an pa ranplase papa ou. Gason an pa ranplase papa ou. Pa panse ke rantre nan relasyon avèk yon gason, se papa ou li ranplase. Non. Gason pa ranplase papa ou. Ou genyen gason an pou l fè w dous, ou genyen gason an pou l fè, pou l ranpli kèk ti vid nan ou menm, men se pa tout lavi ou. Ok? Se pa tout lavi w gason an vin ranplase, paske gason an te jwenn ou yon dam fèt, yon gwo pyès dam, byen elegant, byen bwòde, sa vle di ke ou pa ka pran vi w, ou lage sou kont gason an. Ou konnen, lè w lage vi w sou kont gason, kisa l vin ye? Tande. Depi w lage vi w sou kont gason, ou pa vle travay, ou di konsa ke ou se yon bèl fanm, ou kwè nan tèt ou, ou p ap travay. Ou lage vi w sou kont gason, gason pa pran w pou anyen, gason pa ba w valè. Osito ke kilòt ou se nèg la, soutyen ou se nèg la, yon pantalon, yon mayo pou mete se nèg la, li pa ba w valè, li pa pran w pou anyen, paske li vin pran w tankou se yon gode san lans, yon kay kraze, yon kanari kraze, yon moun ki pa itil anyen nan lavi l, paske tout sa ou vle fè, ou depan de li menm. Osito ke ou ka travay, ou ka itil tèt ou, ka avanse pi devan, mari w vin plis renmen w. Si w bezwen mari w renmen w, travay di. Paske tout gason vle yon fi ki travay di pou ka ede l. Pa gen gason ki bourik, pa gen gason ki egare ankò. Tout gason bezwen yon fi ki ka travay di pou l ede l. Amwen ke ou ta gen timoun, timoun yo enpeche w travay, toujou fè yon mwayen pou ka travay. Paske lè mesye an pran w, li marye avè w, li renmen ansanm avè w, li pa ranplase papa w. Li jis yon moun nan vi w, men li pa ranplase papa w pou di, oh, jan m byen kanpe la, jan m byen elegant la, oh, m pa pral travay pou nèg la degaje l pou l fè de djòb pou l okipe m. Non cheri. Wè, lè nèg sa vin jwenn yon fanm ki ka travay, li p ap wè ki tan l ap di, wouch Bondye, dat m t ap pèdi tan avèk vye fi sa, kisa m t ap fè Bondye, m pa t gentan jwenn avèk moun sa, ou prèske pèdi mari w cheri. Pa lage lavi w sou kont nèg lan. Li p ap ba w valè lan kay la. Sa poko rive w, ou p ap travay, ou p ap fè anyen, ou pa vle travay, ou pa p travay non. Ou pa vle travay, ou nan kay lan, chak kon nèg la vire, pou l fè, e pa anyen l genyen non, menm kon di, cheri, kisa w gen w ap kipe konsa? Avè w li ye, li santi w ba l pwoblèm. Depi l vin nan kay la, li jwenn ou anndan kay la, ou p ap fè anyen, tout pwoblèm sou kont li. Lè l fon soti, lè l vin sot travay, ou wè l pran machin li, l pati. E pa anyen l genyen non, l di w m pral pale avèk yon zanmi, m pral achte yon bagay. Manti, Li ka rive yon bon ponp gazolin, li pakin machin nan, li kanpe, l ap mande Bondye padon. Kote w fè m tonbe anba fanm sa? Ki modèl fanm ou fè m tonbe? 1, dezyèm, an twazyèm pozisyon. Ou p ap travay, ou p ap fè manje bay nèg lan pou l manje. Lè nèg la vin sot travay, li pase, lè l tèl, gason tèlman renmen manje. Èske w konnen gason se timoun li ye, li tèlman renmen manje. M pa konnen. Ou pa konn wè depi mari w sot travay, oubyen kote l pase, li fin retire bagay sou li, kote l pase l voye je l, li gad nan kizin nan, li pran sant nan kizin nan pou l wè si w te fè yon bagay kite pou li. Se manje wi gason renmen konsa. Gason se tankou se yon bebe li ye, tèlman gason renmen manje. Nou konn sa deja, tout fi ayisyèn konnen mari nou renmen manje. A wi, nou p ap travay. Lè w vin, lè w rete, w rete la, w rete nan zen Facebook, w ap gade zen Facebook, w ap gade zen Facebook, w ap gade zen Facebook. Ou pa fè anyen kite pou li. Lè l vini, ou wè l vini, ou wè l pran machin li, voupi tchipe, li soti deyò a. Se souf la l pran deyò a, wi, l al mande Bondye, kote w soti w lage m nan flan fanm sa? E fanm sa, Senyè, fè yon jan avè l non. Fè l mete l deyò, mete l ban m kay la non. Lè w vini, lè w retounen rantre, lè l retounen rantre, ou wè l pase byen move. Ou pa, li pase byen rantre, voukap, voukap, voukap. Li antre l al kouche, nan kè w ou di kon a malpwòpte a sot nan fanm. E pa nan fanm li soti non, li gen depi w. Li gen depi w nan kay la, ou p ap travay, ou p ap fè anyen, gaz se li menm, bwa pen se li menm, alimèt se li menm, tout bagay se li menm, menm ti manje a ou pa vle fè pou li. Èske w panse ou ka kenbe bouboun ou an nan men w pou w ap fè konsa avè l nan lari, di w gen bèl bouboun, ou gen bon bouboun, ou bèl fanm, ou ka kenbe bote w lè w manje l? Non cheri, ou pa ka kenbe bote w lè w manje l. Moun nan k lan vi w la makomè, pran swen l. Moun nan k lan vi w la pran swen l. Kenbe l fèm. Ede l travay. Mete men ansanm avè l pou nou ka vanse pi devan. Paske tout moun ou wè ki rive nan lavi an, nou te ka te pa t gen anyen, nou te ansanm, se de moun ki konn poukisa yo la. Osito nèg la ap travay pou kont li, pou l peye kay, pou l peye dlo, pou l peye kouran, nou p ap ka avanse rive okenn kote. Men, si nou de ap travay, n ap kapab avanse, n ap ka fè rèv nou ka reyalize. Paske ou pa rete chita, ou p ap fè anyen, w ap grate bò bouda w. Ou pa rete chita nan kay la ap gade zen Facebook, ou p ap regle anyen nan vi w, ou pa vle al travay, ou di nèg la avè w, e pa li ki te rantre w isit, li jwenn ou la fòk li travay pou l okipe w. Non cheri, pa wè l konsa. Panse a demen, lè nou vin granmoun, kòman sa ap ye? Pa panse ret kouche nan kabann, rete chita la, di w pa pral travay, rete la pou nèg okipe w. Ok cheri? Si n renmen videyo sa, pataje li, envite yon zanmi, envite yon fanmi, vin fè pati nan Team Blenda, nan fanmi Blenda. M ap tann nou, m ap pran nou a de bra ouvè pou m ba w yon akolad, pou m ba w yon gwo bizou, pou m ba w yon gwo bizou. Vin fè pati nan team fanmi Blenda Okap la. Pataje videyo a pou mwen silvouplè si w renmen videyo a. Pa ezite kite yon like. Pa ezite kite yon like, kite yon kòmantè, sa va fè m plezi. Dakò? N ap rewè nan lòt videyo ankò. Medam, travay. À la prochaine.